Non pa mwen se Wismick Saint Jean, m se avoka prensipal pou Les Saint Jean Law Firm, The Saint Jean's Law Firm. Donk, yon reyèl plezi pou nou ansanm avèk JM Production aprèmidi an, pou nou kapab fè jayi lalimyè sou la kesyon de tps ki ap fè pale de li, espesyalman pou nos confrères ayisyen isi Ozetazini ki gen kè sote, ki pa konnen egzakteman ki kote yo kanpe, ki kote yo gade. Donk, nou te vle tou senpleman bay des éclaircissements sou kesyon tps lan, ki kote lwa sa a sòti, ki enplikasyon sa genyen pou nou menm antanke Ayisyen, e ki posiblite, nèspa, ki rete. Ankò n ap di yon gwo mèsi avèk JM Production ki ba nou opòtinite pou nou prezante, ebyen, nèspa, ilistrasyon sa. Dabò, tps se yon zouti palemantè, asavwa Kongrè ameriken an, yo te chita ansanm, yo te jije nesesè ke il faut ke yo vini avèk yon sistèm legal pou moun ki genyen peyi yo ki frape pa de dezas. Yo esplike dezas nan de fason, petèt, de fenomèn, yon fenomèn ki gen dwa natirèl, epi yon fenomèn ki gen dwa sirnatirèl. Sa vle di yon fenomèn ki kreye pa de aktè politik nan peyi an, tankou yon gè sivil oubyen yon peyi ki pa gen stabilite. E dezas, lòt dezas lan, se dezas natirèl la ki kapab poze pa de siklòn, pa de ouragan, tranbleman de tè, eksetera. Lè yon peyi frape pa de dezas sa yo ke nou sot ilistre lan, Kongrè ameriken an te di ke li bon pou nou te kapab moun sa yo yon kote pou yo kapab pase move moman, move tan. Se sa k fè, bon, anpil, nou pral pale sou sa pi devan, gen anpil, se sa k fè yo vin a tps la, gen T devan, vle di tanporè, yon pwoteksyon tanporè. Yon pwoteksyon tanporè pou moun ki frape pa de dezas lan peyi yo, Ameriken kapab resevwa yo isi e y ap genyen papye legalman pou yo travay tanporèman. Tps la kapab renouvle, malgre li tanporè, men li kapab renouvle chak 1 an edmi, chak 2 zan edmi. Aprezan, gen yon tèm 1 an edmi pou tps. Pou nou, les Haïtiens, nou vin kòmanse alèz avèk tps la apati de tranbleman de tè ki te fèt an janvye 2010 lan. E se pou la premyè fwa ke Lèzetazini te ouvè pòt li pou yon gran nonb Ayisyen te antre isi avèk, e li te ofri yo tps pou sa k te deja la e moun ki ap antre isi Ozetazini. Depi dèlò, tps kontinye ap fè chemen ni, li renouvle de tanzantan, eksetera. A note tou ke peyi Dayiti se yon peyi ki pa vrèman, malerezman, janm gen yon souf, vrèman. Si se pa yon dezas natirèl, ebyen se yon dezas sirnatirèl ki poze pa de aktè nan peyi nou. Donk, pou rezon sa, Ayisyen toujou vrèman ap woule isi, yon gran nonb d'Ayisyen, yo fè yon estimasyon de 350 000 Ayisyen isi k ap woule sou tps. Plizyè, e anvan nou rive sou branch egzekitif lan, an nou di ke lè Kongrè ameriken an, li mete ak sa, se yon ak, se yon zouti kongresyonèl, sa vle di lè Kongrè ameriken deside yo vote lwa, li pase nan chanm, prezidan siyen ni, e li vini yon lwa. Lè yo fè lwa sa, gen lwa pafwa lè Kongrè ameriken an fè l, li bay pouvwa egzekitif lan, prezidan avèk tout kabinè a, avèk tout kabinè li yo, tout ministeryèl yo, otorite pou yo, yo menm pou yo jere lwa sa. Konsa Kongrè a tou, li gen dwa bay depatman lajistis. Konsa Kongrè a gen dwa kenbe, retni otorite li menm pou l administre lwa sa, ki jan l ap fonksyone. Pou sa ki konsène nou, kesyon tps lan, Kongrè ameriken an te remèt li administrativman avèk pouvwa egzekitif la, asavwa prezidan avèk tout kabinè l, pou l te deside, nèspa, ki jan e ki peyi l ap depatman egzekitif la ap deside pou bay TPS, ki peyi li pap bay TPS e pou konbyen nonb de tan. An dotre tèm, yo te remèt yon otorite, tout otorite bay depatman egzekitif lan. Se sa k fè w ap wè depi sou plizyè prezidan ki pase, e espesyalman pou nou lè Ayisyen, yo toujou renouvle TPS. Prezidan George Bush te renouvle l. Prezidan Barack Obama te renouvle l. E Biden te renouvle l. Li te menm renouvle sou Trump 1, men se paske nou te rive mentnan rele l nan tribinal, TPS te renouvle. Byen antandi, nou pa t gentan rive nan Lakou Siprèm, tankou nou rive jounen jodi a, men te gen yon lawsuit ki te fèt kont Trump, ki te fòse Trump 1, lè n ap di Trump 1, n ap pale de premye manda Donald Trump lan, ki te fòse men l pou l te renouvle TPS pou les Haïtiens. Now, Trump 2, mentnan, deside kategorikman ke ankò, li p ap renouvle TPS pou les Haïtiens. Te gen lòt peyi tou, gen les Syriens osi, y compris. Men sepandan, n ap fè videyo sa pou Ayisyen, n ap konsantre nou sou Ayisyen. Ok? So, lè l fè desizyon sa, ebyen se konsa, te gen de gwoup ki enkli Haitian Bridge Alliance, ansanm avèk lòt gwoup ki mete ansanm, yo hire des avocats pou te tradui an jistis sekretè deta la, asavwa Homeland Security a. Lè m ap pale de sekretè deta, m pa pale de Marco Rubio, m ap pale de sekretè pou Homeland Security a, ki te a sèt epòk la Kristi Noem, ki se li menm ki te responsab pou kesyon TPS la, paske li te egzakteman fè pati kabinè Trump la dirèkteman. And yo te pran desizyon pou yo pa t renouvle TPS, nou rele yo a la jistis. Kesyon an te rive nan nevyèm sikwi isi, sikwi federal, byen antandi. M raple m byen, lè jijman sa te fèt nan, je crois, se isi nan Los Angeles, e jij yo te deside pou nou, di ke Donald Trump pa t gen otorite pou li te tèmine TPS, paske li pa t pran tous les indices, tous les problèmes ke Ayisyen ap konfwonte an Ayiti, li pa te mete bagay sa yo an ideyal pou l te analize vrèman èske li pwobab pou Ayisyen ta retounen an Ayiti. So, bagay la te rive non sèlman nan nevyèm sikwi, li te rive nan sikwi Washington DC osi, ki te ankò deside an notre favè, ki te konprann ke li pa pwobab pou tèmine TPS pou Ayisyen ki t ap genyen pou tèmine an fevriye, je crois se te 3 fevriye 2026. E lè sikwi sa yo te pran desizyon favorab sa yo, ebyen TPS la te tèmine jiska la nouvèl òd, e nouvèl òd la, Prezidan Donald Trump avèk tout kabinè li, notaman depatman Homeland Security, yo te deside pou yo ale an apèl. Lè w soti nan nevyèm sikwi, e ou espesyalman nou nan Washington sikwi, ebyen si w prale an apèl, li dirèkteman yo te mande Lakou Siprèm pou yo te kapab tande yo, e yo te poze yon kesyon, petèt, devan Lakou Siprèm, nan apèl yo a, yo te di ke jij federal sa yo, y enkli Lakou Siprèm, pa gen otorite pou yo mete an defi, pou yo challenge, ebyen, desizyon branch egzekitif lan, branch prezidansyèl la avèk tout kabinè l pran pou yo tèmine TPS, paske otorite pou yo bay TPS, pou yo pa bay TPS, li revyen tou senpleman avèk depatman, avèk branch egzekitif lan, jan m sot di w talè a, paske Kongrè ameriken an oubyen Palman ameriken an te ba yo otorite sa a, e yo egzèse otorite sa a pou yo tèmine TPS pou lèzayisyen, e ensi ke pa t genyen okenn lòt enstitisyon ki ka anpeche yo pran desizyon sa a ke yo te pran pou yo tèmine TPS pou Ayisyen. Sa se te yonn nan kesyon ki te devan Lakou Siprèm. An apèl, Ayisyen yo te vini tou avèk yon lòt issue, avèk yon lòt pwoblèm ke yo te poze devan Lakou Siprèm. Non sèlman yo di pou nou lè Ayisyen ke Lakou Siprèm, lwa federal gen otorite, gen jiridiksyon pou yo tande doleyans ke yo pote devan nan la, ke Donald Trump avèk tout kabinè l lan, li pa t gen otorite pou l tèmine TPS. E dezyèmman, menm lè yo ta jwenn ke Donald Trump ta gen otorite pou l tèmine TPS, Donald Trump, ebyen, deside pou tèmine TPS pou Ayisyen nan yon fason diskriminatwa, nan yon fason ki montre ke Donald Trump pa swiv konstitisyon ameriken an ki di ke li dwe pwoteje de peyi tankou Ayiti ki frape pa de dezas ke natirèl oubyen de dezas ki poze pa de men de lòm. E pou rezon sa, Donald Trump pran desizyon pou tèmine TPS pou Ayisyen, se pa paske peyi a bon vre pou yo Ayisyen tounen lakay yo, men se paske Donald Trump rasis. E yo te site de egzanp, de pwopo ki te nonse ke tout moun, tout Ayisyen ki ap swiv konnen pwopo yo, ke Donald Trump te nonse, e yo te pran pwopo sa yo kòm evidans, kòm prèv ke se avèk tout fil ide sa yo, menm entansyon sa yo, entansyon pou te diskrimine kont Ayisyen, apati sa l te di nan Springfield, Ohio, apati de sa l te di dan le pase deja, kòman l te trete peyi a, ebyen se toujou yon mach a swiv pou Donald Trump li menm pini yon peyi ke l pa renmen, ke l pa vle wè. Donk, desizyon nan pa pou l pa bay TPS, li pa gen anyen arevwa avèk lalwa, tou senpleman li baze sou yon fè diskriminatwa ke 14yèm amandman nan konstitisyon ameriken an pwoteje e senkyèm amandman nan konstitisyon ameriken an pwoteje, ki di tou senpleman tout, ou pa kapab trete yon peyi diferaman si lè pwoblèm yo menm. Ok, an anglè li di ke the Equal Protection Clause said too simply that you cannot treat people who are similarly situated differently. So, si gen de moun nan menm bak, nan menm panye, donk ou ta sipoze rezoud pwoblèm yo menm jan. Ou pa ka rezoud pwoblèm A yon fason epi ou rezoud pwoblèm B a yon lòt fason, lè toulede gen similarite antre pwoblèm yo. So, se la e kesyon an te vrèman santre nan dènye enstans nan Lakou Siprèm ki konpoze de 9 jij, yo rele yo jistis, so 9 jistis. An patan, m panse li enpòtan pou nou note ke nan 9 jij sa yo, gen 3 ladan yo ki apwente pa de prezidan, konprann byen ke jistis sa yo, yo apwente pa prezidan, se prezidan ki mete yo nan djòb yo, e yo gen yon djòb avi, lè prezidan fin apwente yo, li pa ka tèmine, li pa ka fire yo, an dotre tèm, kon prezidan mete yo nan djòb yo, yo gen djòb la nèt. Men li enpòtan pou nou note ke nan 9 jistis sa yo, 6 ladan yo apwente pa de prezidan repibliken, ikonpri 3 ladan yo te apwente pa le prezidan Trump li menm, depi nan Trump nimewo 1 nan premye manda l la. So, nan rès 3 jistis liberal yo, yo apwente pa de prezidan demokrat. So, kisa k gen nan desizyon an? Mentnan, nou pral wè ke jistis sa yo, yo deside 6 a 3. 6 repibliken yo deside pou prezidan Donald Trump, prezidan repibliken an. E kòm mwen te di w, 3 ladan yo, se li menm ki te mete yo an pozisyon nan djòb lan. E gen 3 nan jistis sa yo ki te apwente pa prezidan demokrat, yo menm, yo te deside kontre desizyon sa a. E bon, talè n ap retounen, n ap pran yon poz, n ap retounen pou nou ka ba w enplikasyon sa genyen e kisa ke opinyon pèsonèl mwen, m kapab antre sa nan kesyon yo, e m kapab osi pou n pale de ki enplikasyon sa genyen pou Ayisyen isi Ozetazini. N ap retounen. An nou gade byen premye desizyon nèg yo pran. Yo di ke yo pa genyen jiridiksyon. Menm jan Donald Trump te mande yo pou yo jwenn ke yo pa t gen otorite a, yo di yo pa gen otorite. An nou gade pou wè èske se vre yo pa gen otorite pou yo te tande doleyans sa yo. Premye doleyans lan, se ke, jan m sot di w talè a, Kongrè ameriken an te bay branch egzekitif la otorite pou li deside ki peyi a ki peyi li ap bay TPS. Ta sanble gen yon otorite absoli selon jan yo te bay otorite sa avèk branch egzekitif lan. Men sepandan, nan lalwa, pa gen, sa pa egziste vrèman. M pa vle antre nan lòt doktrin pou m pa kreye konfizyon, pou n ap pale de iminite, pou nou ta pale de otorite absoli, eksetera, ki genyen. But, toujou, lè Kongrè bay espesyalman, ansanm avèk yon branch otorite pou l deside sou yon fè, sou yon kesyon kèlkonk, toujou gen yon rezèv ki fèt. Otreman, li ta san, Kongrè ameriken an pa t ap janm bay yon pouvwa absoli avèk okenn branch. Ok? Se trè rarman gen yon sistèm jidisyè isi Ozetazini an, li baze sou sa ke nou rele check and balance. Sa vle di se yon pouvwa ki dwe trè balanse, an vi ke pou yon branch, konnen gen 3 branch, yonn nan branch yo pa dwe gen yon pouvwa ki twòp pou yo, de fason ke pou yo pa vin kreye yon anachi, pou yo pa vin kreye sa nou rele yon diktatoryal, yon sistèm diktatoryal isi Ozetazini. So, pa t ap gen yon bagay konsa. So, jistis yo klè nan fason entèlijan, yo di, well, sa se yon lwa administrativ, paske nou se federal, e tribinal federal, li se yon tribinal ki limite. Li pa ka tande tout doleyans, tankou tribinal ki anba yo kapab fè. Gen tout tribinal, gen de tip de tribinal isi, se swa w se yon tribinal federal oubyen ou se yon tribinal ki an plen è. Sa vle di ki ka tande tout doleyans. Men tribinal federal yo, yo limite yo, yo ka tande de bagay senpleman. Kesyon ki an rapò avèk konstitisyon ameriken an oubyen yon kesyon federal. Ok, si yon moun soulve yon kesyon federal, ebyen, nenpòt tribinal federal kapab tande l. Si yon moun soulve yon kesyon konstitisyonèl, ebyen, tribinal federal kapab tande nosyon sa yo. Se de nosyon sa yo sèlman yo kapab tande. E vwala, klèvèman, entèlijaman, Lakou Siprèm di, nou pa gen otorite, nou pa gen jiridiksyon pou nou tande doleyans ke MIOT pote ba nou la, MIOT, MIOT, se FAS, moun ki reprezante tout Ayisyen yo nan kesyon tribinal, nan kesyon lalwa sa, ki rive devan Lakou Siprèm nan. So, pa gen jiridiksyon, pa gen otorite, paske Supreme Court di se yon lwa administrativ li ye. So, li yon lwa administrativ, klèman, li pa yon lwa, li pa konstitisyonèl, li pa gen anyen a vwè ak konstitisyon an. E dezyèmman, li pa soulve yon kesyon federal. Now, mwen di sa pou m kapab esplike pozisyon mesye yo, men ki kote yo pase. Agiman ke avoka ki te reprezante Ayisyen e Siryen yo te pòte, se ke gen yon eleman konstitisyonèl ki andòmi anba lwa administratif sa. Ki sa l ye? So, menm lè ou gen yon otorite administrativ pou fè yon bagay, se vre, li pa involve konstitisyon an, li pa involve yon kesyon federal. Men selon jan w fè l lan, nan mwayen ke ou egzekite otorite sa, li ka soulve yon kesyon federal oubyen li ka involve e konstitisyon ameriken an. Ok, ban m eseye wè si m ka fè sa klè, paske li enpòtan pou tout moun konprann li. Paske Lakou Siprèm nan pa pale de sa menm, malgre lè m t ap swiv ke avoka ayisyen yo te soulve kesyon sa. Se kesyon ki rele due process. Due process vle di ke lè ke yon moun vyole dwa ou, li dwe ba ou, espesyalman si dwa sa a, li gen rapò ansanm avèk de dwa fondamantal. Dwa fondamantal yo, se dwa ke yon moun pa genyen otorite pou anlve lavi yon moun, dwa laprès genyen, dwa pou pale, eksetera, dwa pou viv, dwa pou manje, dwa pou travay, tout sa yo fè pati de dwa fondamantal. So, due process clause la di ke lè yon moun touche dwa sa yo, li involve konstitisyon an tou. And se sa ke avoka ki reprezante Ayisyen yo te vle fè resanti, te vle fè remake, ke nan fason Donald Trump te pran desizyon pou l koupe TPS pou Ayisyen, li vyole due process ke li pa ba yo chans, nèspa, pou yo parèt, pou yo defann dwa yo, pou yo swa nan tribinal, eksetera. Si gouvènman an, si, I'm sorry, si Lakou Siprèm di ke li pa gen otorite, li pa gen otorite, right? Si Lakou Siprèm di ke li pa gen jirisdiksyon, donk, sa vle di ke, tandis ke due process mande, il faut ke gen yon tribinal ki ka tande moun sa yo. Il faut ke genyen yon enstans ki dwe tande yo, de fason ke pou yo pa pèdi dwa ke Bondye li menm li ba yo, asavwa dwa pou viv. Paske, note byen ke yon depòtasyon kapab sanble avèk yon santans. Paske gen anpil moun yo depòte, yo rive lakay yo, yo tiye yo. Yo rive lakay yo, yo mouri. Or, ou pa ka anlve lavi yon moun san due process, san w pa ba li yon pwosesis legal, kote ke ou tande doleyans li, e li pote des preuves, des évidences ki pou pwouve w ke mentnan, lavi li an danje. Lakou Siprèm pa menm tande doleyans sa yo paske li di ke li pa gen jirisdiksyon. And so, li inyore tou bònman oubyen klèman pwen ki te soulve ke Donald Trump oubyen Depatman Homeland Security, nan website ke yo genyen, yo di, yo make Do not travel, alèt nimewo 4. Se yonn nan pi gwo alèt ki genyen lè depatman sekretè deta la mete li nan website yo, yo ankouraje moun pou yo pa vwayaje an Ayiti. Or, si yo vwayaje an Ayiti, ke yo kapab mouri, yo kapab kidnape yo, etsetera, etsetera. E nan yon lòt branch, yo di, bon, yo ka depòte Ayisyen. So, sa nou te konprann li klèman, ke li se yon vyolasyon, yon vyolasyon ki pa pwoteje dwa ke Ayisyen yo genyen, sof ke, si n konprann byen, mesye yo toubònman pa vle trete Ayisyen kòm moun. Mwen t ap swiv yon kòmantè nouvo moun ki reprezante e ki pral ranplase Christine Noem nan. Li di konsa ke sa ke nou mete nan website pou moun pa vwayaje a, se pou Ameriken. Lè yon moun kanpe toubònman, li di w se pou Ameriken, se pa pou Ayisyen. So, Ameriken se moun, Ayisyen pa moun. Ameriken pa dwe vwayaje, yo pa dwe sòti. Paske si yo sòti, yo ka kidnape, yo ka mouri, men si yon Ayisyen, Ayisyen ka sòti. Ok. So, nou pa finman konprann, anpil bagay pa klè. E malgre mesye ap chache mwayen pou yo kouvri sa, men yo pa ka kouvri l vrèman paske li klè ke sanble gen fòs kote nan fason jistis lan li t ap administre isi Ozetazini nan kesyon tps pou Ayisyen yo, espesyalman lè w wè kijan desizyon an te sòti, 6 jistis ki te nome pa prezidan repibliken yo te pran desizyon ki ta va sipòte administrasyon Trump la, ki yon prezidan repibliken, epi 3 lòt jistis ki apwente pa prezidan demokrat yo te pran desizyon ki an rapò avèk valè demokrat yo. M panse se yonn nan jou ki te pi tris pou sistèm jidisyè la isi Ozetazini, kote sa montre w klèman se yon kesyon de politik k ap regle, se pa yon kesyon de lajistis. Paske si se pa t yon kesyon politik ki t ap regle, kòman faut-il que 6 nan jistis yo, ki se repibliken, yo vote valè repibliken, e 3 nan jistis yo ki se demokrat, yo vote valè demokrat? So, sa klèman montre ke jistis isi, li kesyonab. E pou mwen menm, antanke yon jiris, sa pa fè n byen ditou, paske se pa jan de santiman sa yo ke n ta renmen pou fè sòti odeyò. Nou ta renmen konprann ke justice is blind, ke jistis isi, li pa an rapò avèk lajan, avèk grandè damou, avèk si w letre, si w iletre, si w rich oubyen w pòv, si w nwa oubyen w wouj. N'en est pas question, li pa ta sipoze fè okenn diferans, ke kèlkeswa moun nan ki parèt devan yon tribinal, li ta sipoze jwenn jistis kòmsadwa. Men malerezman, ce n'était pas le cas nan dènye kesyon TPS pou Ayisyen yo. N ap retounen pou n ka fè kèk ti elaborasyon sou opinyon pa nou, malgre nou kòmanse antre ladan l. Men, m panse se konsa tou pou nou kapab bay ki enplikasyon an dènye pou Ayisyen ki isi, malerezman, ki t ap viv sou TPS senpleman, ki pa gen yon azil ki pending, etsetera. So, nou pral retounen pou n ka bay yon dènye konsèy, byen antandi. E osi, bon, yonn nan, nou pa t pale de equal protection nan, ki toujou fè menm rapò ansanm avèk kesyon due process la. Equal protection, se yonn nan sijè ki te soulve nan kesyon ki te devan Lakou Siprèm pou te, kote avoka ayisyen yo te di ke Donald Trump te entansyonèlman chwazi pou li pa bay Ayisyen TPS paske li gen yon, an anglè yo di yon beef, li gen yon beef kont Ayisyen, li gen yon pwoblèm avèk Ayisyen, e pwoblèm nan d'autre, se ke li gen yon san rasis lakay li, li diskrimine kont Ayisyen, le fè ke li pa vle wè yo, li te kòmanse fè sa depi nan Trump, nan premye manda l la, li fè sa pandan l nan kanpay ni, e li kontinye ap fè sa. Donk, li pa trete nou vrèman si, m gen yon opinyon sou sa tou. Lè jistis yo di ke non, Donald Trump pa rasis, paske mesye ki avoka ki reprezante Ayisyen yo, pa ba nou yon lòt gwoup ke Trump trete diferaman ke Ayisyen. Li, an dòt tèm, tout moun ki vin devan Trump mande TPS, li tèmine TPS pou yo. So, pou rezon sa, ou pa ka di ke vrèman li sanble trete Ayisyen diferaman. Ok, so, ankò, mesye jistis yo se moun ki trè entèlijan, ou pa rive nan Supreme Court paske ou pa entèlijan, ok? Se moun ki trè smart, ki etidye anpil, yo konn byen sa y ap fè a. Men nan konnen byen sa y ap fè a, se konsa tou, si zye w pa ouvè, yo ka bafre w. E mete sa se yon baf ke mesye t ap eseye ba nou la, lè y ap di w ke pa gen yon, Trump pa rasis. Non, Trump rasis. Klèman, li rasis. Pa gen okenn lòt gwoup ke Trump trete tankou l trete Ayisyen. Ok? E sitiyasyon tout peyi pa menm. Si w ap gade nan sitiyasyon peyi Dayiti, konparativman, petèt nan lòt peyi yo, li gen dwa, m di petèt, m pa konnen, li gen dwa ase jis pou l ta tèmine TPS yo, petèt. Men pou Ayisyen, li moutre klèman li tèmine TPS, se pa paske Ayiti bon, paske nan website la, li moutre w Ayiti pa bon nan website yo a. Right? Pa gen lòt peyi kote li moutre bagay konsa. Right? So, se nan peyi Dayiti li moutre w ke pa vwayaje nan peyi Dayiti. Sèt. E la, li te gitan, byen avan, pran yon seri de desizyon kont Ayiti, ke l te rele li yon peyi fatra, yon peyi latrin, yon peyi kote nan Ohio, Ayisyen yo vin la, men sa y ap fè, men sa y ap fè, eksetera. Nenpòt ti bagay mal yon Ayisyen ta ap fè, malgre genyen dè santèn de lòt nasyon k ap fè pli mal ke sa, li pran sa kòm yon egzanp pou montre Ayisyen pa moun, kòmkwa se son dè jan sovaj ki pa merite yon kote a viv isi Ozetazini, ki pa dign de pwoteksyon ameriken. Erezman, Donald Trump, se pa peyi Donald Trump, se peyi nou. Bon, mwen kòmanse avèk dènye pati a, paske desizyon la Kou Siprèm pran, di ke m pa gen otorite pou nou tande sa antanke yon jij, antanke jij federal, nou se jij federal, nou gen kesyon pwòp a nou menm pou nou tande. Jan n te kòmanse talè a, se kesyon ki an rapò avèk yon kesyon federal oubyen yon bagay ki involve konstitisyon an. Se sa sèlman Lakou Siprèm antanke yon kou federal ka tande, se sa sèlman ke jij federal yo tou, yo menm, yo kapab tande. Lakou Siprèm pa menm tande kesyon TPS la. Se enpòtan, m tande sa ap pale ke Lakou Siprèm bay Trump genyen, Lakou Siprèm this, Lakou Siprèm that. Nan yon sans, se vre, nan yon lòt sans, se pa vre. Nan yon sans, se vre, kote ke, ebyen, desizyon de jij, pouvi ke se jij anba yo, pouvi ke se jij federal yo te ye, yo te pran yo an favè nou, desizyon sa yo ap sòti. So, bagay la retounen back a zewo kote l te ye a. Nèspa? Mentnan, èske avoka ayisyen yo ka retounen sou Trump ankò? Wi. Yo ka retounen sou Trump. Men sèt fwa si, se pa nan tribinal federal. Si yo ka sou Trump nan lòt, nan tribinal sivil yo, ki pa tribinal federal, e la, yo genyen Trump, yo genyen. E Trump pa ka ale nan Lakou Siprèm ankò. Ok. Wi, paske Kou Siprèm. M deja di m pa vle tande bagay sa a menm, mwen menm. Ok. Mentnan, si misye pa tande anyen ditou, li pa vle tande l. Li pa tande doleyans lan. Wi, li di li pa gen konpetans sa a. Alò nan fason ou itilize konpetans, se yon fason jiridik ou itilize l. M vle fè sa klè pou moun yo. Paske yon moun gen dwa tande yon moun pa gen konpetans, sa vle di li pa gen konesans, se pa sa ditou. Li senpleman, se pa sa l fè. Ok, li pa, e pa nan domèn li. Domèn li se tande kesyon federal, kesyon konstitisyon, that's it. Pouvi ke kesyon ki te devan n nan pa yon kesyon federal, li pa t yon kesyon, selon yo menm, konstitisyonèl, yo pa vle tande l, men sa pa vle di ke pa gen jistifikasyon pou nou menm pou nou te kapab genyen TPS. Ok, so, se sa k fè anpil Ayisyen antre nan jistifikasyon, di wi, men jan peyi a ye, se vre, se reyalite, men Supreme Court la di mwen m pa deside bagay konsa. Nou konnen Ayiti gen pwoblèm. Okontrè, yo di sa nan desizyon an. Yo note ke Ayiti gen gwo pwoblèm. Men yo di malerezman, se pa sitiyasyon sa ki devan yo jounen jodi a, se pa sa y ap deside. Se sèl desizyon ke yo dwe fè la, yo pa genyen, èske yo genyen otorite oubyen konpetans pou yo tande nosyon sa yo, yo pa genyen, so yo dekline pou yo tande l, e lefè ke yo pa gen konpetans, a note ke jij federal anba yo tou, yo tou desizyon yo a vid, yo retire, desizyon sa ap retire, yo retounen ka a bay jij sa yo, yo di ke nou retounen dosye a ba ou, ou menm pou pran yon desizyon ki konsistan avèk desizyon sa ou wè ke nou pran. An dotre tèm, dekline tou ke ou pa gen otorite pou, paske jij anba yo se jij federal yo ye tou. Yo pa gen otorite pou yo deside. Yo pa t gen otorite pou yo deside sou kesyon sa a. Donk sa vle di ke dans le fond, yo pa gen konpetans sa, donk yo fè l sou la fòm, men le fèt ke si fon an pa prime, donk li vin tonbe a zewo. Li vin tonbe a zewo. Ok. Men mentnan, kounye a pou Ayisyen ki te sèlman depann de TPS lan, ki te ba l tout notoryete li, tout legalite l, ann ta di ke jiska prezan, kòm dekrè, li poko aplikab, men kounye a la, si nou, yo pa gon dat tou. Donk, kounye a, yon moun ki te gen sèl opsyon sa a, èske l gen lòt opsyon ki disponib toujou pou li? Èske gen lòt rekou? Ya, nou prale, li yon bèl kesyon, men se yon kesyon ki ka petèt reponn endividyalistikman. M pa ka reponn li globalman. Men m pral eseye fè efò pou mwen eksplike. Petèt si gen moun k ap tande ki nan yon pozisyon konsa pou l ka konnen ki kote l gad e kisa l ta dwe fè, kisa l dwe fè. Men jis avan ke nou rive la, n ap di moun yo ke Lakou Siprèm fin pran desizyon an, li retounen dosye a bak bay jij nevyèm sikwi an, bò isi nan Los Angeles, avèk sikwi Washington DC a, pou yo pran yon desizyon ki konsistan. Toutotan yo pako pran yon desizyon, pa gen anyen Donald Trump avèk administrasyon an kapab fè avèk okenn Ayisyen. M ta vle repete sa ankò. M tande gen moun k ap di, k ap bay dèle, k ap di 30 jou, 15 jou. Nou pa konnen egzakteman konbyen jou ke yo genyen pou yo pran desizyon an. Yo ka pran avan 30 jou. N ap pale de desizyon Supreme Court pran. Li pa t yon desizyon ki final. Si l te yon desizyon, si l te yon, si l te yon, li final nan yon sans, men li pa t pran yon desizyon kote ke imedyatman li pran desizyon, li gen yon efè imedya, vwala. Li pa t gen yon konsekans imedya, paske li retounen dosye a bay jij ki anba l yo. E toutotan jij ki anba l yo pako pran desizyon pa yo, donk pako gen yon konsekans ki kapab fèt. Se sa k fè tout moun ki gen TPS toujou gen TPS. Pou konbyen jou, m pa konnen. Toutotan lakou Washington DC, sikwi Washington DC a pako deside, donk TPS yo toujou rete valab. Gen moun m tande yo ba yo jou nan travay yo pou yo voye yo ale. Li pa ta ka oblije konsa pou yo gentan ap voye moun ale kounye a la, paske Lakou Siprèm vre pa t pran yon desizyon pou yo voye moun ale. Yo dekline pou yo pa pran yon desizyon. M ka konprann lè w dekline pou pa pran yon desizyon, se yon desizyon ke w pran kanmenm. Sèt, men se pa t yon desizyon, jan w sot di talè a, m konnen nou fè repetisyon, se anvi ke n anvi pou moun yo konprann ke se pa yon desizyon ki gen yon konsekans dan limedya, ke yo ka pran w, ke yo ka depòte w, ke yo ta dwe koupe travay ou jounen jodi a la, paske sikwi Washington DC a pa ko deside. L ka deside demen si Dye ve, men m pa konnen. Men e pa rapò avèk sèvis yo, paske gen plizyè moun ki swa ale nan DMV pou al eseye fè pyès idantite yo, ID yo, renouvle pèmi yo. Pa rapò avèk sa, DMV refize ba yo sèvis nan sans sa. Menm gen moun ki nan travay, travay yo mande yo update, ou di mwens kanpe yo an atandan ke gon, jan w di an, gon desizyon final ki fèt. Ki rekou pou moun sa yo? Bon, m te kapab di sitiyasyon an tricky, ou konprann? Ou ka al pran yon avoka la a, epi pandan w pran avoka ou depanse lajan, epi demen si Dye ve, yo pran desizyon final. Ou konprann? Egal la, ou pèdi lajan pou granmesi. Right? So, sitiyasyon an li tricky, nan yon sans, but, jan m sot di talè a, enstans sa yo pa ta sipoze gentan pran yon desizyon drastik avèk les Haïtiens ki gen TPS, TPS senpleman, paske Lakou Siprèm dekline pou l pa tande dosye a, sa pa ko bay yon rezon final pou ni depòte Ayisyen, pou ni pou yo ta dekline e tèmine yo nan travay yo, oubyen pou yo pa ba yo yon lisans nan DMV, eksetera. Se toujou, bagay la toujou rete pandan. It's pending, li rete nan yon sitiyasyon kote tout moun ap swiv pou wè kisa de bagay. Kisa the Washington Circuit will do, kisa sikwi nan Washington ap fè, e kisa avoka sa yo ki te ale nan Lakou Siprèm ap fè. Paske gen yon pòt ki toujou rete ouvè. Supreme Court pa t fèmen tout pòt nèt. Ou konprann? Li senpleman di l pa t gen otorite pou l tande. Si Supreme Court pa gen otorite pou l tande, gen yon kote ki ka tande l. Pa gen anpil moun ki pale de sa. Ou konprann? Supreme Court pa sèl tribinal, ou konprann, ki ka pran desizyon. E kounye a, lefètke yo fèmen pòt yo yo menm, se lòt tribinal anba yo ta deside yon ka konsa an favè Ayisyen, Donald Trump pa ka kouri ale nan Supreme Court ankò. Wi, paske li te fèmen. Li te fèmen pòt li. Men kounye a pou Ayisyen ki ta dwe vwayaje, men ki te sèlman gen estati TPS, èske moun sa yo, yo pè, paske gon pè deyò la, menm vwayaje, moun, sitou moun ki te sèlman gen TPS yo, yo di nan ka sa yo pè, sitou yo konnen gen ICE nan ayewopò yo kounye a, pou yo pa al tonbe sou ajan ICE pou yo tou depòte yo. Donk, yon moun ki te sèlman gen TPS, èske w panse ke l ka vwayaje an tout kyetid? Ya, li kapab vwayaje. Li kapab vwayaje, mwen di sa a la limyè de bòn sous. Mwen menm pèsonèlman, mwen te gen 2 kliyan, e m t al nan ICE avèk yo apre desizyon sa fin fèt. Yo te gen randevou avèk ICE, yo rele m, kè sote. Mwen menm tou kè m sote pou yo. But nou ale nan ICE kategorikman, lè n rive, nou chita, nou pale avèk ajan ICE an. Ajan ICE yo mande yo kesyon an. Yo di m ke, donk yo pa gen otorite pou yo pran okenn desizyon kounye a pou avèk Ayisyen. A note byen se 2 kliyan ayisyen ke mwen te gen, m ale nan randevou ICE ansanm avèk yo pèsonèlman. So, ICE pa gen okenn desizyon y ap pran kont Ayisyen pou le moman. Ke n ap repran sa ankò, nan moman ke n ap pale avèk ou a la, ICE pa gen okenn desizyon ke y ap pran kont Ayisyen, paske pou desizyon Lakou Siprèm fè a. Se paske yo konprann desizyon an tou. Desizyon an pa bay otorite pou yo depòte Ayisyen dan limedya. Si desizyon an pa bay otorite pou yo depòte Ayisyen dan limedya, a ki rezon ke y ap arete Ayisyen dan limedya? Ki kote yo pral avè yo, kisa y ap fè avèk yo? Sa kapab chanje demen si Dye ve, paske m toujou di sa avèk anpil, anpil prekosyon. Paske sa m di jodi a, li gen dwa pa vrè demen. Men pou le moman où l'on parle, ICE pa gen otorite pou arete Ayisyen baze sou desizyon Supreme Court te pran. Paske desizyon sa, li pa t yon desizyon ki bay yon otorite final pou yo depòte Ayisyen, yon otorite final ki pa gen TPS menm pou Ayisyen. But pou moun, pou nou ka mete tout moun dan le byen, ou te poze kesyon an talè a, pou moun ki pa, ki gen TPS sèlman, si desizyon an ta rive fèt, kèlkeswa lè l fèt la, m ap di kategorikman ke moun sa yo ap nan gwo pwoblèm. Ou konprann, si se TPS sèlman ou gen, ou pa gen yon azil ki anndan an. Ou konprann? Gen anpil moun, malerezman, ki te baze yo sou TPS sèlman. Ou konprann? Yo pa t gen anyen ditou. Èske l two ta pou voye azil ou ale? Bon, ou gen 12 mwa pou voye azil ou ale, men tout règ gen eksepsyon. Si w konnen w ka rankontre eksepsyon sa, pou voye azil ou ale, m t ap priye w an gras, voye azil ou ale si w pa t janm gen yon azil ki ale anndan, swa nan tribinal oubyen nan USCIS. Gen de enstans ou ka voye tribinal ou ale, nan USCIS, si w pa devan tribinal, e nan tribinal, si w devan tribinal. So, malgre 12 mwa ka petèt gentan pase, sèt, ou ta sanse fè fòfè sou li, men gen yon eksepsyon ki di si w gen TPS, ou ka voye azil ou ale an reta, lefè ke ou te relied on, ou te konfye sou TPS, ou pa t voye azil ou ale, but pa rete tann ke TPS la fini nèt. Kon jan m sot di w talè a, m pa pral repete tout sa n sot di yo, ke TPS la, li toujou an vigè nan moman ke n ap pale la. Ou ka voye azil ale jodi a, ou ka voye l ale demen si Dye ve, si yo pa ko tèmine l tout bon vre. E ou ka itilize TPS la kòm yon eskiz ki fè w voye azil ou ale an reta. Paske gen de kategori moun. Gen yon kategori moun ki te nan tribinal, tribinal yo fème, epi moun sa yo pa fè anyen menm. Gon lòt kategori moun ki nan tribinal, tribinal yo fème, men yo kontinye pran azil yo, yo travay avèk avoka yo voye azil yo ale nan USCIS. An reyalite se sa ke yon moun ta dwe fè. Lè w nan tribinal, ou wè tribinal ou fème, se pa vle di tout bagay fini. Se kontinye travay avèk avoka w, voye azil ou ale nan USCIS. Men malerezman m konnen gen kèk grenn moun ki te gen avoka oubyen ki pa t gen avoka, azil yo fème nan tribinal, yo woule sou TPS, yo pa fè anyen ditou. So, TPS, si TPS la ta vin fème demen si Dye ve, moun sa yo pa gen anyen menm ditou. Yo se yon malè pandye, ICE ka depòte moun sa yo a nenpòt lè, a nenpòt moman. Men yo p ap gen posiblite pou yo ta mande ou dimwens revoye azil yo ankò? Yo kapab. Yo kapab voye azil yo ale, se menm jan m sot esplike talè a, toujou pran menm eskiz, pretèks ke ou te konte sou TPS, lefè ke ou te konte sou TPS, sa t fè ou pa t voye azil ou ale. So, voye azil la ale le pli vit ke posib. Avan l fini. Avan l fini. Lè li konn fini, ou pa ka pran pretèks sa ankò, li pa la ankò. Ou pa ka di ou te konte sou TPS, lè pa gen TPS. So, avan l fini, voye azil la ale, e sa kapab sovgade w. So, pou moun ki gen azil yo ki pandan, swa nan tribinal oubyen nan USCIS, yo pa gen twòp gwo kè sote. Sa pa anpeche gouvènman sa fè dappiyan sou moun ki gen yon stati kanmenm, oubyen yon pwoteksyon, paske azil la pa yon stati, men li se yon pwoteksyon kont depòtasyon. Nou di byen, azil la pa yon stati legal, men li se yon pwoteksyon kont depòtasyon. Sa vle di si w gen yon azil ki pandan, swa nan USCIS oubyen nan tribinal, yo pa sipoze depòte w. Right? Yo ka depòte w, men ce sont des choses illégales. Paske azil ou pending anndan an, pa gen yon desizyon ki ko fè sou li, ou gen chans, 50 pousan chans ou ka genyen, konsa ou gen 50 pousan chans ou ka pèdi, men toutotan desizyon sa a pa ko fèt, yo pa ka fè wonn pòt avè w. Ou ta sipoze rete nan peyi a pou rete tann desizyon sa a. So pou moun ki gen azil yo, ki nan USCIS nan tribinal, tèt frèt. Pou moun ki gen TPS sèlman, m pa ka di tèt frèt, malerezman, ka gen casualty. Sa vle di ka gen moun ke yo kapab depòte, moun ki pa gen lòt rekou ke yo kapab depann sou li. Plizyè fason moun ka antre an kontak avèk nou. Ou ka rankontre avèk nou nan w-sjlaw.com. That's W dash, sa tirè, W tirè S J law.com. Oubyen ou ka tou senpleman rele nou nan 619 703 91 50. 619 703 91 50. Ou ka rele nou de lendi o vandredi, de 8 è nan maten jiska 5 è nan aprèmidi. Si w rele ou pa jwenn moun, pasyante, kontinye rele jiskaske ou kapab jwenn yon moun reponn telefòn nan. N ap di w ke nou te toujou okipe, nou te toujou vrèman bizi, men nan dènye tan sa yo, nou vin pi bizi toujou. So li pa etonan ke ou rele ou pa jwenn moun. So kontinye rele, espesyalman rele nan lè ke m ba ou yo. Si w rele an deyò de lè sa yo, donk telefòn nan p ap fonksyone, ou p ap jwenn moun. Se lendi o vandredi, de 8 è nan maten jiska 5 è nan aprèmidi. Ankò, nimewo a se 619 703 91 50. Si w bezwen yon konsiltasyon, nou prè pou nou ede w, espesyalman nan domèn imigrasyon an. Kèlkeswa kote ou lokalize w nan Ozetazini, lwa imigrasyon se yon lwa federal. Pou rezon sa, nou kapab reprezante w kèlkeswa nan eta ke w ye Ozetazini, kèlkeswa nan yonn nan eta yo, nan 50 eta a, ou kap rele nou, n ap an mezi pou nou oryante w. Si tout lè fwa nou pa ka ede w, n ap ba w bon konsèy e ankouraje w pou jwenn yon avoka lokal ki kapab ede w dans ce sens. E ou menm tou, si w lokal ou nan California, nou ede avèk d'autres ka, moun ki fè aksidan machin sitou. Ou kapab toujou antre an kontak avèk nou nan menm nimewo sa yo. Si w fè yon aksidan machin, malerezman, si w gen yon DUI, oubyen ou gen yon DV, yon vyolans domestik, kwak nou ankouraje moun pou rete lwen de bagay sa yo, men si malè rive w, ou bezwen yon reprezantan, ou ka toujou kontakte nou pou jan de ka sa yo. Ankò, telefòn nan, 619 703 80 91 50. Ok? Ankò, se te Wesmic Saint Jean, avoka prensipal pou kabinè Les Saint Jean. Yon plezi pou nou te avèk ou, JM Productions. Mèsi bokou, mèsi pou envitasyon. Nou espere yon lòt emisyon. À la prochaine. Sure.